yè swa pou pale avèk Se ta de nèg Chili wi. E se sa se nèg Chili? Don, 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 Don. E m pa konnen si Jay-A te ka itilize pouvwa ke l genyen an, ka kontakte. Pou l rele Pè Jojo pou nou. Janvier genyen kounya. Janvier mete w sou mute m ap pale mon frè. Yon bèl live Non, mwen. Ah, come on. E Jihad, èske w ka rele Pè Jojo pou ta fè l pale avèk nou, te mèt sou link paw la? Frè m, yè swa m te live a 4 è di maten avèk Pè Jojo, Pè Jojo lopital. Men m pa fin bay manti, men bagay m konfime. Non, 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 nou pa di w bay manti. Nou pa di sa, nou pa ta janm ka di sa. M pa vin dèyè view, m pa vin dèyè like. Mwen prefè m moute live, m vin pale. Pè Jojo anba live la, rele Jihad. M konnen w anba live la, Pè Jojo. Ou konn abitye pase anba live la. Rele Jihad pou nou. Ok, ok, mwen menm. Yon moun ki gen kontak yon moun ke nou ap pale de li. Non, mwen menm pa, tande, tande, tande. Men m pa rele nèg la nan live, ok, men m live non, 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 non. Ou di l sa an prive, ou mande li, tande, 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 tande. Èske l ka monte sa sèlman m mande. Tout moun ki te anba live mwen an yè swa, t ap tande Pè Jojo t ap pale nan anba live mwen an, nan video, nan telefòn, paske paj li a te, Ok, talè, talè, ou konnen, yon grenn kesyon m ap poze w, just reponn li pou m ka di sa m ap di an vit. Èske Non, m pa poze misye. Ok, non, ok, pa gen pwoblèm. Èske Pè Jojo te di w lapolis alète l, yo rele l, yo di l yo arete agresè li yo? Èske l di sa li menm pèsonèlman? Nan live la menm, avèk yè swa m nan Pè Jojo menm, tout moun te nan live. Enben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ok. E men sa m ap di Manou, e gen yon dam talè an ki di anpil moun ap di e Pè Jojo gen pwoblèm mantal, se pa vre, sèl pwoblèm li ka genyen, se ke li bwè anpil alkòl. E n ap fè tout moun konnen, si moun nan bwè alkòl chak jou, sa se yon pwoblèm mantal, ok. Si l bwè alkòl chak jou, alkolik, se yon pwoblèm mantal ki li. Nou just check li. Dezyèm bagay, nou amize nou e ap pede di nou gen sa yo rele e la liberté d'expression o moun di sa yo vle. Non. Kati, moun pa di sa w vle. Ok? Libète d'expression ke w genyen an, lè w ap pale, ou pa gen dwa bully pèsòn moun, ou pa gen dwa fwase okenn lòt moun. Libète d'expression pa vle di ou kapab di sa w vle. Sispann repete bagay sa. N ap pede di o moun nan di sa l vle. Donald Trump monte nan yon deba, li di yon bagay sou Ayisyen, prezidan ameriken an menm, Joe Biden, mande pou li fè bak sou sa l di an. Sa vle di li pa t dwe di l. Li pa gen dwa di sa l vle. Ok, silvouplè, sispann di moun yo liberté d'expression, freedom of speech, vle di, di sa w vle. Ok, pa di, pa fè sa. Nou gen anpil moun k ap tande nou. M prale pi lwen toujou. Guys, tape ekran, share live la. Voye live la 2000 moun. Anpil moun repete a plizyè repriz nan live wa Manou, Kati tou, m endekse l. Moun nan antre lakay ou, li wè ravèt, epi l al di lakay ou gen ravèt, bon se verite l ye, li di l. Non, ou pa gen dwa sa. Ou antre lakay Seza, ou wè ravèt, pa vin lakay mwen ankò paske ou pa vle wè ravèt. Pa vre? Ou wè rad mwen sal, veso m sal, pa vin lakay mwen ankò pou manje. Ale monte sou rezo sosyal, al mache di moun, oh lakay Seza gen ravèt, epi ou menm n ap monte la, y a di oh bon lakay ou gen ravèt vre, se se lòt bò, al netwaye lakay. Non, ou pa gen okenn dwa pou ap vin di lakay mwen gen ravèt, se si se lòt bò. Ou pa gen dwa sa. Ok, si m vekse, se nòmal pou m vekse, e se si lè nou fè moun fache, li kapab aji avèk kolè. Se m ap pede di nou pwoteje tèt nou avèk sa n ap di, avèk sa nou ap fè. Men sa k pase Manou. An Ayiti, moun yo genyen lakay yo yon movèz edikasyon, si moun nan gen yon men koupe, nou tou rele l kokobe. Nan pede rele moun nan kokobe, epi nou di oh se verite men w koupe vre e pa kokobe w ye vre. Oh se yon verite w kokobe. E sa vle di tonbe rele moun kokobe, oh se verite li pa vre? Tonbe di m lèd, pede di m kout, se verite m kout vre. Mwen lèd vre, lakay mwen sal vre. E se dwa de speech ke w genyen, ou gen dwa pale, ou di sa w vle, pa vre? Se sa, se dwa sa nou genyen lè n ap pale de freedom of speech lan. La antre lakay moun, di lakay yo gen ravèt, se verite, pa vre? Konsekans yo li grav. Sa w di li ap tounen pou ou. Bouling li ye wi, ou ka pote plent. Se pou li ye menm. Pè Jojo, banm di w yon bagay. Anpil nan nou ap monte ap di, oh Pè Jojo, oh l pale nan bouch li, freedom of speech, ou menm ki sòti Chili, Brezil, ou pa gen dwa endekse. Of course! Si misye pale de moun ki fèk vini, de Chili, li pa bezwen site non Seza, li pa bezwen site non Don, depi ou vini, gon gwoup moun w ap bully yo, jan Donald Trump te fè l nan deba, ebyen moun sa yo endekse, ebyen ou kapab sibi lè konsekans. M prale pi lwen ki tèlman grav anpil nan nou pa ka konprann. Wè kòman anpil nan nou ap di ti mesye yo mwen menm tou pral pran prizon, yo mèt depòte yo etc. Mwen menm tou, mwen di l. Èske w konnen Manou, nan mantalite moun ki blese yo, moun ki bandi an, li konnen li pral pran prizon, men ou menm, l ap viktim ou, yo te ka pete je l epi yo pran prizon. Men la, yo pa fè anyen la. E kòmsi yo bat frè Jojo, frè Jojo pran kou, men li al nan prizon pou anyen la. Manou, yo te ka pete je misye epi yo dakò pou yo retounen Ayiti. Yo trase yon egzanp sou li. Yo te ka touye l epi yo dakò pran tout rès vi yo nan prizon, yo trase yon egzanp sou li. Sa vle di nan mantalite moun ki kriminèl la, moun ki blese a, ou menm tou fò w panse avè l. Fò w panse lè w ap boule moun, lè w ap blese moun, kòman li menm li kapab reyaji. Ok fè nou fè trè atansyon e dayè anpil moun nou blese yo met alkòl nan tèt yo depi moun nan met alkòl nan tèt li ebyen li pa panse menm jan avèk nou menm kap panse la korije sa nap di sispann di nou di sa nou vle freedom of speech pa janm vle di sa vrèman mèsi anpil Manou se yon plezi. Manou. Mèsi mèsi. E Mòdè pral pale la. Mòdè pral pale guys. Oh fò nou fèl ak prensip. Mòdè pral pale li la lontan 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 menm jan avèk nou tout ki la li la lontan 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 fòk nou bay lòt moun yo pale. Ann ale Mòdè. Mòdè si w pa la m ap met ou atè sèt fwa si m pa pran kou ankò. Mwen la wi. Mwen la ou tande m Manou. Bonjou tout moun ki sou live la. Oh yeah, mwen te desann paske m ap travay, m te gon bagay m ta pral fè. Wi, m salye tout moun ki sou live la, m tande opinyon tout moun, m respekte opinyon tout moun. But sa sèlman m ka di, wi, moun ki te fè entèvansyon. Live la voye m a 2500 moun. Gon moun ki te fè yon entèvansyon talè a, li te di konsa wi, moun pa sipoze pale tout sa yo wè. M konprann. Paske gon bagay ki rele la medizans. M kwè lan, lè nou te Ayiti, te gon bagay nou te etidye ki te gen bagay sa. Ou ka di yon bagay de yon moun ki vrè. Lè nou te Ayiti, te gon bagay nou te etidye ki te gen bagay sa. Ou ka di yon bagay. Duval, ou gen yon eko. Duval. Duval, mete Duval sou mute. Ok. Yeah, ou pa sipoze pale tout sa w wè vrèman. Nou tout, gen de fwa nou feel on bagay. Se pa tout bagay ou pale. Wi, gen freedom of speech. Men se pa tout bagay. Ou konprann? Men lan ka Pè Jojo an, lè l konn ap pale, l konn ap pale de moun Chili, m konn tande l ap pale. Men gen anpil fwa tou, yo pale de moun ki lan United States lan lontan, ki pa gen kay, ki pa gen machin, ki pa this, ki pa that. Mwen menm, menm si m konnen m pa lan kategori sa, poukisa pou mwen menm pou m al fè on moun on mechanste, pou m al bat moun nan sitèlman ou te ka tiye l, ou te ka pete zye l, ki te ka on bagay sou li menm. Ou konprann? So mwen menm m pa wè ke yo te sipoze rive lan extreme sa. Yo pa t sipoze fè sa. Yo pale de moun Chili, ou konnen ki bi w vini lan peyi a, ou konn kisa w vin fè. Ou konn ki sa w ap akonpli, ou pa sipoze menm okipe yon moun konsa. Ou konprann? So, e sa Ayisyen an toujou, Ayisyen toujou vle ple viktim. Moun nan parèt li di konsa ke gen moun k ap manje cats and dogs, pets. Ayisyen di w se yo menm k ap ede yo menm, de yo menm yo t ap pale. M pa menm lan entèvyou, m pa menm tande yo te di Ayisyen. M tande yo di imigran. Ok, men se pa nou menm sèl ki imigran, menm Ameriken an se yon imigran l ye tou, met sou li. Menm moun ki leve isit yo se imigran, pitit mwen se imigran. Tout medya di se, e pa ayisyen ki di l, tout medya yo di se ayisyen. Ok, men se lè Trump te di la, èske Trump te di se ayisyen? Li pa t di se ayisyen. Men nou menm, men nou menm, men nou menm nou di ke se sa l te di. Ou pa konprann? So nou ka sispann ple viktim. Lè yo di nou yon bagay sou nou, ann eseye chanje, ann eseye fè, olye pou n ap batay, pou n ap chèche ki moun ki di, ann nou eseye chanje peyi nou, ann eseye chanje tèt nou tou. Moun nan ka di sa l vle. Mwen menm, yon moun ka di sa l, ou nan peyi a lontan ou pa fè dizon, I don't care. Mwen fè sa ki merite tèt mwen, m fè sa ki bon pou tèt mwen. M ap travay, m fè sa ki plè m, m pa care de sa moun te di de mwen. Depi m pa pran dwòg, m pa fè de seri de bagay, m pa care. M pa pral chèche Pè Jojo pou m al bat Pè Jojo oubyen pou m al bat yon moun ki te di Amerika pa bon. Mwen menm se Ameriken m ye m ap mouri la a. Kite mele m pa Ayisyen. Guys, tape ekran share live la. Kite mele m ou di m si m pa Ayisyen. M ap mouri la a lan peyi sa a mwen menm. Ok, so m pa care de sa yon moun di. Kite moun nan, moun nan se yon blogger li ye, moun nan ap fè biznis li, kite l. Depi l pa manyen nou, li pa chèche fè yo depòte nou, nou pa ka anmède moun nan. Kite l an repo. Nou toujou ap chèche ple viktim. Sispann bagay sa mezanmi. Kite moun nan an repo l. Vyolans lan pa bon. Kounye a ou pral nan prizon, yo ka depòte w, yo ka fè tout bagay avè w. Poukisa w Se sa met tèt aktris ou nan la wi, pozisyon konsa? Se sa aktris la wi. Y ap kite pitit yo dèyè, y ap kite madanm yo dèyè, epi yo pral nan prizon, y ap voye yo Ayiti, y ap depòte yo, al pase mizè. Exactement. Poukisa? Ou vin nan peyi ou konnen ki bi, ou fin pran tout raje sa. Menm gen lajan bèl. Ou fin pran raje sa, tout koulèv ki nan raje an. Y ap fè masisi avè yo tou. Moun endyen yo, moun aborijèn yo ap pran kòb yo lan bagay la, lan raje an, tout sa yo fè yo. Ou vin la epi ou pa, on moun ap di yon bagay sou ou care, Moun nan li menm pou kont pa w gade vi pa moun nan, ke tout tan moun nan ap pede bwè, l ap pede gen pwoblèm a madanm li. Gen de fwa fò nou gade vi moun nan k ap pale nou mal lan tou. Fò nou gade sa tou. Ou konprann? On moun ki pa stable, moun nan gen yon pwoblèm alkowòl, moun nan gen pwoblèm a pitit madanm ni, li gen pwoblèm a madanm ni, manman, li joure tout moun. So ou menm ou pral okipe yon moun konsa pou al bat moun nan, pou moun nan retire w lan po w, ou pa ka fè sa. Pou mwen menm, mwen blame tout moun ki menm okipe Pè Jojo. Paske Pè Jojo se pa yon moun ki stab lan vi l. Ok, se pa yon moun ki stab, mwen konn ap swiv li sou entènèt la, vrèman vre se yon moun ki te byen nice lè l te sou Facebook, men lè m wè yo monte sou entènèt la, m wè yo vin fou lan TikTok. Gen anpil moun yo rele moun sa yo TikTok mental, yo gen mental problem sou TikTok. M wè anpil bagay sa yo ap rive. Blondie monte sou TikTok, li joure tout moun sou TikTok, yo pap fè anyen. Èske nou bat Blondie? Nou pa bat Blondie. Nou gen lòt moun k ap pede pale. Mother Nature, èske se w ap di se TikTok influencer yo ki tèt yo pa byen oubyen se sa n aksepte an? Non, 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 m wè anpil moun. Non, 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 m wè anpil moun ki te byen nice. Non, non, but cheri, yo pa, paske yo wè lè yo nice lan cheri, yo pa fè lajan. Se si tout moun sa yo gen menm bagay an komen, Pè Jojo, Mendel, Uncle Kenji, Blondedy, si lè yo monte rezo sosyo e lè sa yo wè yo fè kòb, sa vle di se pa yo k pwoblèm nan non. Okontrè yo entèlijan, yo wè sa nou renmen, yo fè lajan avè nou. Okontrè se yo k master brain nan. Nou pa wè sa? Sa èske Yeah, but guess what? Nan menm tan tou, gade yon pwoblèm li met tèt li. Ou pa konprann sa m vle di w? Gade yon pwoblèm moun nan met tèt li. Tout moun sa yo tou, yo gen dwa vin gon bagay k ap rive yo tou. M pa di yo pral gen pwoblèm, men yo gen dwa vin gon pwoblèm mantal tou. Paske moun nan vin kankou la k ap chèche bagay pou l di, pou l ap fè tenten. But alcohol, lè w bwè twòp alkòl, sa se yon pwoblèm mantal li ye, ok? Se sa sèlman m t ap di. So Manou m byen kontan w te ban m yon ti pawòl nan show a, pase yon bòn jounen. Byen, mèsi. Mèsi, mèsi. E talè, talè, ni Prince, ni Don fon ti poze. Claude la, lontan, lontan l ap pede tonbe nan bay Claude. Claude ann ale, fon ti poze, fon ti poze. Claude ann ale. Lè pou m ba nou, m ap ba nou. Claude ann ale. Mèsi Manou, mèsi, mèsi. Manou menm ou son degoutèt ou konn pa fè. Mwen renmen diri a wi Manou. Tande koze. Tande non, mwen menm, mwen tande yon videyo, m gade yon videyo Pè Jojo poste kote l di se moun Chili, Brezil ki bat li. Li di sa, e li di gon zanmi l sou Madapen nan ki te envite l, e gon flannè ki pale de. Yo voye videyo yo bat li a ban mwen wi. M kwè m voye l, m voye l pou ou wi. E videyo kote y ap frape l fò, y ap di l, men, men. M pa wè videyo a, kote l sou kabann nan m wè l ap pale. Men, talè, talè, wi, talè timoun, talè, talè. Ok. W ap derespekte moun sou entènèt la. Yo ko, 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 ko! Ann ale. M mèt pale. Tande Manou, mwen kote Pè Jojo di ke se yon zanmi l sou Madapen nan ki gon store, e zanmi l ki gon store, li te al ba l yon ti push, m pa t tande l te di peye, e pandan l rive nan li deyò a, gen yon moun k atake l. Pandan moun nan atake l la, l di moun nan, oh sa w pèdi la, nèg Chili Brezil sa yo nou toujou ap sesi. Nèg la di l, sa w gen w ap atake moun Chili Brezil konsa? Pandan l ap pale a nèg la, 3 lòt nèg djonpe sou li, genlè yo te kache yon kote. Men mwen menm sa m ap di nou ke dam ke sa k rele Chantal la, se moun ke m konnen pèsonèlman, m te byen a moun yo, m te konn fè biznis avèk yo, yo te gon restoran, yo te konn vin delivre manje pou mwen lakay mwen, m byen avè yo, yo te gon konpayi sèvis, yo te konn bay limouzin, m te konn kondwi limouzin pou yo, se de moun ke m konnen. Men lè yon nèg jwenn yon fi, fi a te gen fanmi, li gen pèsonalite, dayè Chantal leve tèt Pè Jojo. Èske w konprann? Men lè w moute sou rezo sosyo w ap avili, se sa sa se se character assassination li rele. Ok? Se asasine karaktè moun e yè maten pandan m ap pase bò telefòn nan, m wè Pè Jojo men m wè l sou, m wè l anraje, m ap voye ale, m ap voye ale, ou wè mwen menm, m di oh, sa Pè Jojo gen l anraje konsa? Pi devan m pral wè ou pa atake yon ofisye polis ke yo rele lakay ou vini, dayè lè polis la vini se ede l vin ede. Pè Jojo di tout sa l vle. Moun ki ap bèl Pè Jojo a, m pa la pou m pran pou pyès moun. Lè w ap bully moun Ozetazini, se prizon, se krim li ye. E atake pèsonalite moun paske l sòti yon kote nan yon andwa diferan, koulè l, gwosè l, langaj, travay li, se discrimination e moun sa malè ka rive l. Si l fè tèt li mal se ou k lakoz. E si yo pwouve sa ou pral nan prizon w ap peye gwo amann. Anpil nan nèg sa yo vin isi yo pa konn lwa peyi a, yo jwenn TikTok, Donk yo jwenn Claude ou Facebook, panse y ap ou panse moun ki bat pè Jojo a la pap pran prizon? E m pa gen ase evidans, m pa ka di anyen, men pè Jojo tou, si moun sa yo yo arete yo, yo ka di misye se yon pwovokatè li ye tou. Misye, si w pwovoke vyolans lan, dèfwa e pèn yo ka osi di ke jan l ye a. Ok? Si li, si moun yo ka pwouve, paske pa bliye, TikTok dokimante tout show, tout sa w fè TikTok, tout dokimante a la segond. Ok? So si bagay la rive lwen, m panse ke moun sa yo ap gen avoka, si yo ka pwouve ke Pè Jojo se yon pwovokatè, l ap pwovoke moun dirèkteman, lonmen non moun, atake moun, e m kwè ke ou pral jwenn, paske lè w atake yon moun, moun nan gen dwa self defense, li pa oblije atake w fizikman. Kounye a, èske gen espas pou moun sa defann tèt li? Èske moun Pè Jojo atake yo, li ba yo chans pou vin defann tèt yo de sa l ap di yo, de akizasyon yo? Ok? Men se pou li, lè w ap, lè w ap, lè yo pran sa trè serye, lè w ap fawouche moun isit, kèlkeswa sikonstans lan, sa w pran pou w itilize pou w atake moun nan, pèsonalite moun nan, lè w atake l, èske moun nan an konfli avè w, èske l gen biznis avè w, èske l gen madanm ade avè w? Non. Mwen menm m rete kwè ke E piga pyès moun swiv modèl chemen pè jojo a li pa bon ok pè jojo tout jounen dayè m pral eksplike nou moun sa yo tande ki di li pa te si youn nan moun sa yo di tou pè jojo te atake yo tou yo gon mak sou yo tou. Madanm pè jojo non Claude. Non non m konn moun yo m konn moun yo m konn m konn m konn m konn dam nan m konn yo m konn m konnen yo m pa avèk yo m konnen yo. Claude bout mwen ou pa tande l di mwen mwen di w ke m te konn m di w ke m te konn fè biznis avèk yo, yo te konn konpayi limouzin mwen te konn m te konn kondwi limouzin pou yo èske w konprann e kay sa Manou pè Jojo ap montre bèl pisin li moun nan moun sa yo k goumen avè l yo si gen moun ki montre pè Jojo grafonyen l yo kab atake kay sa pou yo pran dedomajman wi menm byen fi a la pa byen fi a pa an sekirite avèk pè Jojo non. Byen fi an pa an sekirite avèk pè jojo paske pè jojo ekspoze. Kòman sa byen an vin fè la? Paske li moutre men sa l posede, si nan moun sa yo gen altèkasyon gen youn nan moun sa yo tou ki viktim tou, moun sa yo ka chache dedomajman. Si pè jojo pa gen kòb sou kanè l, avoka moun sa yo ka al dèyè a siyen kay sa. Paske pè jojo di l peye mortgage se kay li, l achte kay yon milyon dola l ap montre l nan pisin li. Bagay yo pa fèt bagay yo pa fèt konsa. Ou menm ou wè sa wap di pa fèt konsa men lè non li se li ekspoze byen l si l si l atake si yon moun viktim nan nan bagay lap fè ke nan nan enmède yon moun. Share live la abòne a paj la. Ok an nou di ke lap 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 boule yon moun nan show l lan lap di moun sa sot chili se vakabon se malandren se masisi se si epi moun sa fon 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 atak li fon kriz. Epi yo di se pè jojo nan kap boulil ki fèl fè atak lan. Gen dedomajman ki dwe gen dedomajman finansye ak pral ladanl. Moun nan pa ka di sa paske lè w ap bully yon moun se lè w ap fè l over and over epi w ap atake moun sa pèsonèlman. Tankou si m ap pale ak Claude, m ap anmède Claude over and over se bullying. Men si m ret la m di yo m pa renmen nèg nwa, nèg nwa yo lèd, m ap pale de nèg nwa, m ka di sa, m p ap bully pèsòn. Si w santi antanke w santi w fwase, sa pa ba w mil dwa vin sou mwen. Bon, mwen mwen ka di m pa renmen nèg nwa. Mwen klè sa m di a, mwen di w ke.